Medam, mesye, bonsoir, byenvni sou chanèl ou an ki se Motivasyon pou siksè. Jodi an, nou vin prezante w yon sijè ekstrèmeman enpòtan, ki se, kijan yon jèn ayisyen ka fè pou postile pou bous nan peyi La Turquie. Men avan menm ke nou ba ou tout bon jan enfòmasyon konsènan pwosesis sa, n ap di w, ou menm ki potko abòne, fè sa kounya. E anplis, aktive ti klòch de notifikasyon an. Medam, mesye, jan n te di l, nou pral ba ou tout enfòmasyon ke w sipoze konnen, nan ki fason, nan ki mannyè ou ka fè pou w postile pou yon bous nan peyi La Turquie. Genyen 3 kritè fondamanto, 3 kritè prensipal, ki se jisteman, ou pa sipoze genyen nasyonalite tik, ou ankò, si ou te genyen nasyonalite sa deja, ou renonse avèk li, otomatikman ou diskalifye. Se biza, men se reyalite a sa. Dezyèm kritè lan, se kritè akademik. Ou menm ki ta renmen reyalize on lisans nan peyi La Turquie, ou oblije gen yon mwayèn jeneral siperyè a 70, ki egal a 70 sur 100, supérieur ou égal à 70 sur 100, ki ap kalkile de setyèm a la filo. Ou menm ki ta renmen reyalize yon metriz, ou sipoze jisteman genyen yon mwayèn jeneral ki siperyè ou egal a 75 sur 100 e ki pral kalkile jisteman sou 4 an ke w fè nan gradyasyon an. Ou menm ki ta renmen reyalize yon doktora, se idèm, ou sipoze genyen yon mwayèn jeneral ki siperyè ou egal a 75 sur 100 ki pral kalkile jisteman sou 2 zan ou fè oubyen 1 an ke w ta fè mastè a. E peti c, ou menm ki ta renmen fè jisteman medsin, ou menm ki ta renmen lanse w nan domèn medikal, ou oblije genyen yon mwayèn jeneral ki siperyè ou egal a 90 sur 100. Twazyèmman, pou n tèmine, ki lye avèk kesyon laj. Ou menm ki ta renmen reyalize yon lisans nan peyi La Turquie, ou oblije genyen anviwon 21 ane. Ou menm ki ta renmen fè yon doktora oubyen yon metriz avan tou, ou oblije genyen anviwon 30 an e doktora 35 an. Mentnan medam mesye, nou pral pale w de ki avantaj bous sa a gen ladan l. Lòske ou jwenn posibilite, medam mesye, pou kalifye pa bous sa a, kisa w ap benefisye? Ann al gade. 1, Alokasyon mansyèl. 2, Ebèjeman. 3, Biyè davyon ale retou. Kidonk, se kèlke avantaj ke w ap benefisye pa bous sa a. E anplis, n ap ajoute sa, lè w rive nan peyi Latiki, w ap jwenn chans pou ke ou fè 1 an ke w ap etidye lang lan gratis. Se kèlke avantaj vrèman enteresan, fò di, ke w ap genyen lòske ou jwenn posibilite pou ke ou kalifye pa bous peyi Latiki an. Mentnan, kite m di w ke Latiki, medam, mesye, pou anpil moun ki pa konnen, li sitiye antre 2 kontinan, le continent Europe et le continent Asie. Se poutèt sa w ap tande yo di souvan ke peyi sa a li nan rejyon Eurasie. Mentnan, anpil moun ka poze m kesyon sa a, kòman m ap fè pou m kòmanse pwosesis sa a? M ap di w se online. W ap ekri inivèsite an, w ap enskri e si l aksepte w, l ap voye ba ou jisteman yon lèt dakseptasyon. Yon fwa ke w aksepte pa inivèsite an, mentnan, m ap raple w ke peyi La Turquie pa gen anbasad li ann Ayiti. Ou oblije jisteman rann ou nan peyi Repiblik Dominikèn. Se la a ou pral gen pou finalize tout pwosesis yo. Pa konsekan, m ap di w ke pou 2020 an la, yon moun ki prale La Turquie, nòmalman ou ta sipoze pase pa Espay oubyen pa Mawòk. M pa konnen pou le moman, kòm bagay yo modifye. M ap di w, pou le moman, m pa konnen si w ap bezwen jisteman, e lè w ap pase pa peyi Espay, èske w ap bezwen viza tranzit. Otrefwa, ou pa t bezwen l, men pou le moman, m pa konnen si w ap bezwen li. Donk, sa di ke pou 2020 an la, les choses sont modifiées. Pa Mawòk, se idèm. Kidonk, medam, mesye, se tout enfòmasyon sa yo, m panse ki enpòtan ke nou chache, nou pote pou ou, pou nou ka edifye w, ou menm ki ta renmen reyalize yon etid nan peyi La Turquie. Men avan menm ke nou tèmine videyo sa, m ap di w, silvouplè, pa bliye abòne avèk chanèl sa, e anplis, pa bliye pataje l sou tout gwoup WhatsApp, toupatou, pou ke ou ka jisteman ofri opòtinite sa avèk de jèn ki pa konnen, ki pa konnen. M ap raple w ke objektif kanal sa, medam, mesye, se pou enfòme w sou tout opòtinite yon jèn ayisyen sitou ka jwenn patou atravè lemond. Mèsi paske w t ap gade nou. N ap di w mèsi ankò yon fwa. Ebyen, rete branche pou yon lòt videyo.